pa pral fè krèy, medam. Sa di, pandan w ap pale de ti dam nan, afè men fanm nan, Dadi. Kòmsi la, m poko wè non, e nan zòn nan la, ou pa gen kèk ti grenn fanm rete nan zòn nan la, Dadi. M pa pral fè krèy, men Dadi, antouka, koze pa pou pou Dadi. Ey prank Ti Jach, a yon sèl kondisyon. Yon sèl kondisyon pou ou ta gen mennaj, pou gentan ap mennen fanm nan kay la. Sof si w ta ap travay, ou gen pwòp lajan ou. Epi tou, e pa nan pwen bout kay mwen, w ap chache moso kay pa w a fème. W ap chache moso kay pa w a fème. Sanzave. Ah, Dadi, ban m ale, ban m al nan yon kafe, tande. M wè sa ou fè. Ban m al nan yon kafe. Waw, gad yon zwezwa. Gad yon bèl zwezwa. Kwè l ta pale kreyòl, Bondye. M wè l sanble yon ayisyèn. Waw! Mesye, granmoun nan kenbe m deyò a nan pale anpil. Poutan, anndan la chaje a zwezwa. M ap mande l kote k gen fanm, li pa di m. Ban m apwoche. Ban m bay demwazèl la pou m wè si l va pale kreyòl. Hi! How you doing, ladies? Hi, you ladies. Hi, how are you? Hey, ou sanble yon Ayisyen. Ou pa pale kreyòl avè m, m pale kreyòl wi. Se Ayisyèn mwen ye wi. Sa k pase? Depi lè w vin la m wè w ap gade m dwat. Oh my God! Ah! M santi m nan po m, m santi m nan po m. M wè la, depi lè m parèt la m wè w on bèl, w atire lespri m. Tèlman ou vrèman bèl. M pa isit lontan. M pa isit lontan, se sa k fè w wè m pa konnen sa k ayisyen, sa ki. Men kòmsi jan m gade a, m wè ou sanble a lakay. Ou sanble a lakay. Sa k fè w wè m rive sou ou. Men ou vrèman bèl. Mwen, non pa m se Ti Joël. Ti Joël. Ti Joël. Silvouplè, m ka konnen non ou? Oh, Ti Joël! E sa k fè m wè w byen stoke lestomak ou, kravat nan kou w, ti linèt. Sa vle di w fèk antre, ou se yon just come. Se yon just come. Ok, Ti Joël. Bon, non pa m se Laura. Laura, m kontan rekonèt ou. Ou vin isit la, m swete w byenvini. Welcome nan peyi moun yo. Hein? Konnen ou vin achte, se yon restoran ayisyen wi. Ou ka pale kreyòl wi, si sa pa deranje w, si achte ou vin achte oubyen si se de fanm ou vini. E youn nan yo a di m sa genyen. Yeah Laura, se yon plezi, m kontan. M kontan, m fèk vini, ou pa pè mwen, ou envite m chita. E m kontan sa. E se yon bèl restoran. Ayisyen yo genlè ap frape isit anpil. Ayisyen yo genlè fè anpil biznis. E sitou lè yo gen yon bote tankou Laura k ap vin achte lakay yo, se byen. Se byen. Mèsi, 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 frè, pou konpliman. Ayisyen yo vrèman evolye isit, yo ouvri biznis yo, sa k pa deside travay ak moun. E, bon, ou konnen se ak Ayisyen ak Ayisyen, nou pa tèlman deranje pou nou mete nou alèz avèk Ayisyen parèy nou. Oh, men, sof ke se an Ayiti, moun yo yon ti jan, youn pa vle wè lòt, bagay sa yo. E, di m non, ak kiyès ou ye isit? Ki jan w fè gentan konn la, ou vin poukont ou, oubyen, pale m non. Ah, yeah, yeah, se sa, wi, se sa. Ant Ayisyen ak Ayisyen. E m vrèman apresye sa e m renmen konpòteman sa. E ou gentan fè m tonbe sou cham tou. E no, mwen pa rete twò lwen la. Mwen pa rete twò lwen la. Mwen ansanm avèk tonton m. Tonton m deyò a. Chita deyò a epi m te di l m ap antre pran yon kafe. Bon, m ta sipoze gentan sòti al jwenn li wi. Bon, m rankontre yon demwazèl osi joli tankou w. M twouve se te esansyèl pou m te akòde kominikasyon ansanm avè w pou n fè ti pale. M pa twò lwen, m vrèman apresye sa. Bon, ou konnen, lakay, se konpòteman sa nou gen, se pa fòseman konsa n ta vle aji, men pwoblèm, lòt bagay rann ke peyi a devni konsa. Bon, nou isit, se byen. Oh, ou pa pou kont ou, ou gen tonton ansanm avè w, ok. Granmoun sa isit on ti sans deranjan wi. E si w pa degaje w pou rejwenn la, l ap vin jwenn ou. Anyway, se sa m rayi avèk timoun, timoun soumoun. M rayi avèk jèn gason, e sa yo deregle, san pidè. E pa panse w anndan la, difisil pou m konn pale ansanm avè w non Ti Joèl. E m pa nan ran sa ansanm avè w, dat ou pwenk kite m chita deyò a, ou pwenk antre anndan e kounya la ou gentan chita avèk e eskize m wi. Ti Joèl, an nou ale lakay.